Mobilize, mobilize! Jwèt la make 100. Kò tonton makout woz yo, Bsap, ANI, Lame po bannann, G9 an fanmi ak alye, lapolis wete trip pou mete pay la kanpe anndan bann, ap arete, maltrete, masakre, kidnape, vyole pou plase Jovenel Moïse tchoul Kò Gwoup restavèk mafya isi tankou lòt bò dlo avi pou tout tan. Sera seta, nou pap rete bèkèkè, nou pap aksèpte viv nan yon peyi san lalwa ak respè konstitisyon kote pèsonn pa gen dwa. Pou tèt sa, dimanch 14 fevriye 2021, an montan kanson, n a pray pile beton an an granmoun. Pou n ay di ti restavèk Jovenel Moïse la, Ayiti pa divize, se yon sèl konstitisyon pou nou tout. Pase pran m m ap pase chache w, tout Ayisyen ki vle sa chanje, n a pray sou brenzengan nou nan kat kwen peyi a. Vodouyizan, katolik, pwotestan, militan, sendikalis, pwofesè, travayè, ouvriye, taksi moto, chofè kamyonèt, avoka, doktè, enfimyè, ti machann, chofè, tout moun alawonnbadè. Rasanble pou n ay bat chalbari kont pouvwa konwonpi asasen tèt kale bannann nan ak tout Kò Gwoup anbasad meriken. Nan Okap, n ap rasanble nan wonpwen Samari, 11 è tapan nan maten. Nan Wanament, sou plas la, 11 è tapan nan maten. Adje wo! Jovenel Moïse wè kote pèp ayisyen ap griye mayi. Li poko janm wè kote pèp ayisyen ap dedouble pou reklame bouske chimen libète ak pwogrè nan ideyal zansèt yo. Ann avan! Ann avan! Ann avan! Mobilizasyon tout sitwayen tout kote jouk Jovenel Moïse bat ba.